Èske w te konnen, malgre 75 lane de rivalite ant Trinidad e Ayiti, yo kwaze yon sèl fwa nan Gold Cup? Èske w te konnen tou Jean Eudes Maurice se premye Ayisyen ki make yon double nan Gold Cup e se te kont ekip Trinidad la? Ayiti ap jwe aswè a a 6 è 15 kont ekip Trinidad la, dezyèm match nou nan Gold Cup. Ou apèn tonbe sou videyo nou yo, se pataje, like, abone, sonje envite yon zanmi w vin swiv paj. Ayiti ak Trinidad, rivalite sa date depi nan lane 1948 e depi ane sa a nos jours, yo jwe yon total de 40 match. Men Ayiti, li genyen yon viktwa an mwens. Rete swiv videyo a pou w ka konn tout detay yo. Istwa sa a demare yon 23 oktòb 1948 nan Queen's Park Oval, kote Ayiti pral fè yon match nil 0-0 avèk ekip Trinidad la. E se te premye fwa tou Ayiti ta pral fè yon match nil ki fini ak yon skò 0-0. Trinidad ta pral rankontre Ayiti toujou nan menm ane sa a, 27 e 30 oktòb 1948, li ta pral genyen Ayiti pa 4 gòl a 0 sou ansanm de 2 match yo. Men premye fwa Trinidad t ap vini ann Ayiti pou l te kapab vin afwonte seleksyon ayisyèn nan, ebyen Trinidad ta pral fè yon match nil 2-2 avèk Ayiti. Lè sa a, ta pral genyen Zamor ki t ap vin premye ayisyen ki make kont Trinidad, epi Antoine Tassy ki li menm ta pral rive make dezyèm gòl Ayiti an. Lè sa a, nou nan ane 1949, match la li menm li te jwe nan Pak Sen Narcisse Leconte a Pòtoprens. Epi sa ki ta pral enteresan, kèk jou apre, swa 25 avril 1949, Ayiti pral fè yon gwo viktwa sou ekip Trinidad lan. Lè sa a, ta pral gen Antoine Tassy ki li menm ta pral rive fè yon triple nan rankont sa a. E li ta pral make yon gòl tou. Nan 3 pwen sa a, li t ap make youn sou penalti, epi ta pral gen yon double ta pral fè pa Rock Pierre. 2 mesye sa yo, se te jwè Racing Club Haïtien yo te ye. Men, lè sa a, tout match sa yo, nou te nan match amikal. Men, premye konfwontasyon ki pral fèt d'une manière officielle, se te 1966, lè sa a, nou te nan Koup François Duvalier, Ayiti te vini yon gòl a 0, yon gòl ki te make nan 85èm minit pa Guy Sainvil. E se te sou penalti. Epi apre, ta pral rive nan 16 janvye 1969, nan eliminatwa Koup dè Nasyon de la CONCACAF, Ayiti ta pral bat Trinidad pa 4 gòl a 2. Lè sa a, nou te a Kingston, Jamayik. Se la nou te twouve nou, ta pral genyen Joseph Pierre, dit Nènè, e se sa k te fè yon double nan 12èm e 86èm minit. Epi ta pral genyen Guy Sainvil li menm ki te make yon double tou 55èm e 56èm minit nan rankont sa a, se nou te bat 4 gòl a 2. Men nan faz final ki te date 8 mas 1967, ta pral genyen Ayiti ki ta pral tonbe Honduras 3 gòl a 2 kont ekip Trinidad la. Malgre sa, 2 gòl Ayiti yo, se te Joseph Pierre dit Nènè ki te make, epi Guy Sainvil ki te make pou Ayiti. Men, nan tout sa nou sot di, ant match amikal e match de konpetisyon, nou poko janm di match Gold Cup, ebyen Ayiti tou fè de gwo viktwa sou ekip Trinidad la, kote nou te bat ekip Trinidad la nan Koup dè Nasyon CONCACAF, se te yon 28 novanm 1971, 6 gòl a 1. Lè sa a, te genyen Pierre Bayonne, mesye an te fè yon double, Manno Sanon te bitè, Lens Domingue te bitè, te genyen Claude Barthélemy, nou te rele Koka, mesye sa yo te bitè, epi te genyen yon otogòl nan rankont lan. Epi toujou nan Koup Karayibeyèn, Ayiti ta pral genyen ekip Trinidad la ankò 6 gòl a 1 nan stad Ashley Crawford. Lè sa a, te genyen Wilson Chevalier, mesye an li menm ki te fè yon triple nan rankont sila. Epi grenn match nou jwe nan Gold Cup kont Trinidad, se te 12 jiyè 2013, se te nan faz de gwoup ke nou te ye. Ayiti te genyen match sa 2 gòl a 0 gras ak yon double de Jean Eudes Maurice ki te vini premye ayisyen ki te arive fè yon double nan Gold Cup e se te kont ekip Trinidad la, jan m te di nou. An nou gade an gwo bilan. Pa detaye chak grenn match, men an nou gade bilan. Sou 40 match ki jwe pandan rivalite de 75 lane sa, Ayiti fè 16 viktwa e Trinidad 17 viktwa. Èske aswè a grenadye yo avèk fòt presyon de kritik de fan yo, èske mesye yo pral mete skò lan a egalite? Se pral a 6 è 15, n ap rete tann. Epi 7 match nil. Ayiti make 76 gòl, Trinidad li make 69 gòl. Dènyè viktwa Ayiti se 8 janvye 2017, li te genyen nan Koup Karibeyèn, men sa se te nan pwolongasyon nou t ale, 8 janvye 2017, 4-3, epi dènyè viktwa Trinidad, se depi 2010 Trinidad bat nou nan eliminatwa Koup Karibeyèn, 4 gòl a 0. Sa pou n raple, Trinidad se te premye peyi ke Ayiti li menm li te fè yon match nil 0-0 avè l. M panse videyo a li fè w plezi, ou kapte kèk bagay ke w pa t konnen de seleksyon an e ekip Trinidad la nan konfwontasyon yo. Kontinye pataje, kontinye like, pa bliye kite yon kòmantè pou nou. Yon gran mèsi a konfrè nou Mitchouka Jean Philippe.